Bonjou tout moun. Hi guys, m repran nou li 7 è. Mwen si n ap wè. Li 7 è 15, m pral òdè manje, m kouche la, m sot clean mwen, m sot clean mwen, m sot bay, eseye bay bebe tete, m pa gen lèt, m pa gen lèt ki vini, donk yo ban m fòmila, yo di m toujou eseye ba l lèt la, toujou eseye ba l tete kanmenm pou lèt la ka vini. M ba l fòmila, men bebe kouche la. Tout bagay pase byen, byen rapid. Tout bagay pase byen rapid pou mwen. M di Bondye mèsi pou sa. Mwen oke. Baby boy oke, l ap dòmi. And then, kisa m t ap di nou ankò? Oh yes, m pral òdè manje pou m manje. Pou mwen, m pral pran avwàn pou m wè si m a gen lèt. Paske m anvi kontribye kòmsi m anvi breastfeed bebe. M pa konn pou konbyen tan sa ap pran, donk m pa gen lèt ditou, ditou, ditou. Kriye sèlman m kriye. Nou ka wè zye m anfle. Yeah, m kriye. M kriye de jwa, m kriye de tristès, kòmsi yon pakèt sansasyon. Fabrice la, li apèn deplase, li ale lakay. Fabrice pa moun ki twò renmen lopital, donk la li lakay pou l al fon ti dòmi. M ap pran nou talè. Ban m fin rele m òdè manje a. That's it. Okay, thank you. Bye bye. Se sa kè m dezire. Oh, loure li, onore li, egzalte li, li gran, li si gran, e li san parèy, lonè, louwanj. Tout se pou ou, Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Mwen pa janm ka fin eksplike grandè Bondye nan lavi mwen. Mwen pa t la pou m te viv ankò. Se sa m konnen. Lavi a pa t gen sans pou mwen. Mwen te fin pèdi tout lespwa. Dyab la di m pa t ap janm anyen. Jezi leve defi a pou mwen. Si m pa ta chante. Se pou m temwanye, pou m etone, pou m pa jwenn mo, pou m eksprime. 2000 years later. Guys, gade yon view lopital la gen. Aswè a m pa konn si bebe ap kite m dòmi paske y al lave l, y al sikonsi l. E mwen ouvè fenèt lopital la. Gade yon view lopital la gen. Tout building sa n ap gade lòt bò a la, sa, focus, focus, tout building sa, se pou lopital la. N ap wè la gon pon, kòmsi w ka soti la, ou al la, ou fè tout pakou building nan nèt. Tout la ankò se do lopital la. Ah, nou pa p wè byen. An mwen tire sa, ok. Tout la se ya, se do lopital la kòmsi elikoptè konn desann la, tout bagay. Sa yo se lòt apatman. Men tout sa n ap gade lòt bò a la, de gwo building sa yo. Plis li fè tou la, nan building mwen ye a, se lopital la. M tèlman grangou. Depi 2 zè m òde yon manje, genlè gon pakèt moun k akouche men. Oubyen gon pakèt moun ki etène, m pa konnen. Yo di m yo di m yo bizi, y ap pot manje a mwen. Si yo pot manje a e kounye a. Yo poko janm pote l. M t ap montre nou chanm lopital la, donk bèlfi m nan te rele m. Paske l konnen bebe a la fèt, li te rele m. Sa e antre a. Sa e premye pòt la, lè w jwenn nou antre la, sa e kote yo benyen bebe a. Sa e douch la. Epi ou antre, donk, la yo e bagay pou mete trash. Kounya, sa bare. Sa e kòmsi l vin separe an de, epi lè w ouvri l, ou jwenn chanm lan, epi ou jwenn tout materyèl ki anndan, sa e tab yo mete manje pou ou, epi men TV a, men kote pou mete rad ou, tout sa yo e bagay, e lè m pa konprann yon bagay, paske Fabrice ale lakay la al dòmi, Fabrice pa renmen dòmi lopital. Depi Fabrice lopital, li santi l gen tout maladi ki egziste, li santi l malad, menm manje l pa p manje. Sa se breast pump lan yo ban mwen, sa e view a m te sot montre nou an. Sa se stroller mwen, sa se gift moun lopital la fè m kado. M poko ouvri l, nou konnen m fè yon pakèt eksperyans nan lopital la deja, donk yo voye sa fè m kado, epi yo ban mwen, yo voye yon bagay diaper pou mwen. Donk sa e stroller m, car seat mwen pou bebe. Epi sa se bagay pou ekri nurse k ap swiv mwen yo, bagay sa yo m te di yo m gen pen, etc. Donk, yes, se tou. M nan pa piti ditou, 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 ditou. Yo resi pot manje a pou mwen, guys. Salad avèk grilled chicken, brownie, epi sòs sa yo se pou salad la, parmesan cheese. Sa se yon orange juice. Gade yon ti bagay orange juice. Yo pa menm, pito m te mande yon extra. Sa hay la li menm. Oh, green beans avèk yon ti diri. M pral manje la, timoun. M pral manje, m tèlman grangou. M manje m òdè depi a 2 zè. Men gad ki lè l ye. 3 zè 10. Lè sa yo pot manje a ban mwen. Let's try the food. I'm still shaking. Depi yè swa m ap tranble. Depi lè yo fin ban m. Gad nan figi m. Kriye. Depi lè yo fin ban m epidural a, m ap plede, m ap shake. M pa konn sa k pase ki fè m ap plede shake konsa. Yo di m se nòmal, donk m santi m tankou moun ki santi fredi ki pa janm pase. That's parmesan cheese. M pral met sou ti salad la. M ap mouri, m prèske trepase. Bebe pa la, y al sikonsi l. M pa ale. Yo jis pran l y al avè l. M pa kwè m t ap ka gade y ap fè l tou non, paske yo di m l ap kriye, l ap gen doulè kanmenm. M pa pran san m pou m ouvè bagay la timoun. Tèlman m grangou. M grangou. Ban m de ti sachè sèl. Tou piti. San sèl. Lè w fin akouche, w tankou moun ki te nan chenn. E sa k ap pase m la, m tankou moun ki te nan chenn, tèlman m manje. Tèlman m ap manje rapid. M manke pase a wout tèlman m grangou. Y ap kenbe m pou 4, pou 3 jou lopital la, 3 ou 4 jou m panse. Wè. M met twòp sèl. Ya glase, Ayisyen m ye frè m. Lè w fin akouche, w pa met bagay glase anndan vant ou pou w pran fredi. Timoun, m pa mande m sa fè m manje vit konsa. Grangou m grangou konsa wi, m santi si yo te pran 2 minit a manje ankò, m pa sa wot, m t ap sot tonbe la wi. pou m met tèt la anba. M pa wè. Pou m fin akouche, m mande dlo. Moun yo pote de gwo bagay dlo glase ban mwen pou vin met fredi anndan m. Men, m pral rele nès la, la m mande l chanje dlo a mwen tanpri. M ap vin fè anndan m plen fredi. Pou vin met fredi anndan m frè m. M fin manje. Wi, mesye a bay. Li genlè gen ti doulè, m tande l ap plenn, yo di m depi m wè l ap kriye, mande yon Tylenol pou li. Mwen fini. Kounye a m pral, m gen kèk bagay pou m, kèk fòmilè pou m ranpli pou li, pou m rele yon pedyat pou li touswit, paske 2 jou lè m sot lopital la, fò l gentan, apre 2 jou, fò l al konsilte. Pou m rele yon pedyat pou li bò lakay la, paske m p ap tounen vin lopital Boston ankò avèk bebe. Paske mwen menm ki te konn swiv Boston akoz ou konnen transfere yo te transfere m jis m tonbe nan lopital sa. Donk m ap swiv nan yon lopital ki nan vil bò lakay la. Ti ice chocolate brownie sa, li gou. E li gentan 4 è, m pa konn lè konsa non mwen menm. 4 è 5? 5, 10, yes, li gentan 4 è 5. E m pral eseye dòmi pandan bebe ap fè yon ti dòmi, paske m pa konnen pou jis kilè li la. Jis kilè l ap leve. Non, m pral ranpli sa yo avan. Apre sa, pou m fè yon ti repoze m. Paske m gon jou, m pral gon, depi lè m akouche a, m poko vrèman byen dòmi. M fè yon ti dòmi tou piti, piti, piti. Ok.